Mesdames et messieurs, bonjour, nou retounen pou ke nou kapab ba ou enfòmasyon ke ki gen sou beton. Aktyèlman gen plizyè endividi ke lapolis kaptire ki ta fè sanblan ke ki gen pou wè avèk lamò prezidan. E pami sè endividi la gen 2 blan, paske se konsa ayisyen, non ayisyen rele moun sa yo, 2 blan ki ta plis sanble panyòl. Pami sè endividi la kaptire pa lapolis, 2 blan sa yo, yo pa nan men lapolis, selon sa ke nou wè, mesye sa yo twouve yo nan men pèp la. Kisa ki pral pase mesye sa yo nou pa konnen. Men la sèl choz mesye, si yon moun ta tiye yon prezidan, èske se nan men pèp la ou ta dwe ye? Se moun ki ta dwe nan men lapolis ap kesyone yo pou yo kapab jwenn otè krim sa. Paske moun ke nou wè yo, se pa moun pèsonn moun konnen, e nou konnen pou ke nou kapab rive tiye, asasine yon prezidan, li pran plis ke 2 ti grenn malere, 2 ti grenn blan grangou pou ke ta kapab al tiye yon prezidan. E selon tout montaj ki fè ou kapab wè lanmò prezidan son bagay ki byen planifye, ki byen kalkile. E si ta gen yon moun pou yo ta rantre ladan, yon moun pou yo ta omwen deja kesyone, deja mete anba kòd, sekirite yo ta dwe premye moun yo kesyone sou zafè sa. Paske m ap di w yon pawòl, kèlkeswa yon prezidan, sitou lanwit, pa ka gen kesyon yon moun ap rantre al pran prezidan, kèlkeswa nivo moun sa, kèlkeswa koneksyon moun sa, kèlkeswa wòl moun sa dan lemonn, pa ta dwe gen kesyon pou yon moun ta va rantre nan chanm prezidan menm, a tèl pwen pou ta ka rive tiye l. E si mesye sa yo ki a la wotè de tèl akt, yo te entèlijan, fò ke omwen sekirite sa yo ta, fò yo ta dwe montre nan montaj sa, yon sòt de rezistans ki ta va fè yonn nan, omwen yonn oubyen de gad ta dwe blese pou ta montre ke mesye sekirite sa, ekip sekiritè prezidan, yo pa ta gen anyen pou wè avèk sa k rive la. So, medam e mesye, se kesyon ke n ap poze. Paske li pa posib pou ke yon prezidan, yon moun kapab rantre nan lè ke yo rantre y ay asasine prezidan, pou ke pa gen pèsonn moun ki blese, pa gen bal, yon peta ki tire. Ki moun ki ta dwe gen dwa menm rantre nan chanm prezidan menm nan lè sa? Gen premye minis, gen tout lòt moun yo te ka rele. So, li pa posib. Medam e mesye, nou pral kite w avèk des imaj ki vrèman nou panse ke fò ta wè yo, paske li enposib pou ke si yo de blan sa yo ta asosye oubyen ta involve nan kesyon tiye prezidan, poukisa se nan men pèp la ou ye. Tout sa yo se mwayen pou kapab, you know, twonpe moun, paske li pa posib pou ke de moun ta ka, mesye, pou de moun ki tiye prezidan, yo nan men pèp la, kounye a lè yo tiye yo, pou yo di konsa, mwen sa yo tiye yo, paske yo tiye prezidan, kounye a tout bagay fini. Se bagay terib, man. So, epi, ou konn sa ki dwòl la, y ap montre yo nan YouTube, y ap montre yo nan Facebook, se yon mwayen pou kapab fè tout moun bliye sa k pase a, sa ta vle di yo tiye moun ki tiye prezidan an, epi that's it. Medam e mesye, mwen te vle pote ti. ti de twa mo sa yo pou nou, se yon mwayen pou ke m kapab enfòme nou de sa k ap, kòman reyalite a ye, kòman tout bagay ap fonksyone, kisa k ap fèt, poukisa yo fèt. Rete branche, n ap tounen nan yon ti bout tan pou plis enfòmasyon. Merci encore pour votre fidélité.